Bonjou, bonswa tout moun, sa depann de a ki lè ke w pral gade videyo sa. N ap di w byenvini sou paj pa w la, 509 Magazine. 509 Magazine, ou konnen nou toujou kenbe w update sou tout sa k ap fè bri sou tout rezo sosyo nan lari a pandan semèn nan. E semèn sa, pa t twò dous menm, gen yon dosye DJ nan lari a e nou pral pote l pou ou la. Nou konnen ke DJ pa nou, DJ Valmix, nou konnen tout sa misye fè nan kominote a deja. Gon ti bri kouri sou misye, kèlke rimè, donk nou pral pote plis enfòmasyon pou nou. Eksklizivite se la sou 509 Magazine. Men avan, n ap toujou fè menm ti egzèsis la, avan menm ke w kòmanse gad videyo a, al abòne a paj la. Pa bliye klike sou ti klòch la pou w ka toujou rete branche, pou w ka toujou konnen tout videyo ke n ap genyen pou nou poste. E mezanmi, jan ke nou te di nou anvan, gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen dosye, gen dosye. E pandan semèn nan te gon sèl bri, yon sèl pale anpil sou entènèt lan, DJ Valmix, Valery, yes. E yon dosye avèk yon demwazèl, nou wè screenshot, nou wè foto, nou wè konvèsasyon ke demwazèl la t ap di ke li gen, ke li te avèk Valmix, ke li gen rapò avèk misye, ke yo ansanm depi kèlke tan. Donk, epi sa ta rive ke manzè ansent pou Valmix. Epi li menm ke l ap eseye rantre an kontak avèk misye pou li di l sa, men misye bloke l, li pa gen siy de vi de misye. Nou menm staff lan, nou te oblije kontakte demwazèl lan pèsonèlman. Nou kontakte li pou nou te ka gen vèsyon dè fè de tout sa ki ap di nan lari yo, nou bezwen konnen sa ki pase, ki relasyon, nou bezwen konnen avi pa li, paske gen moun k ap met bagay pa yo, gen moun k ap met piman, gen moun k ap met sèl. But ou konnen 509 Magazine, n ap pote bagay la pou ou jan li ye a. Nou gen tout dosye yo la, nou gen konvèsasyon avèk demwazèl la, nou pale avè l, li dakò menm ke nou poste tout sa ke nou pral tande yo la. Ou konprann? Donk, rale ti chèz ba nou epi nou pral tande bagay. So, ki kote ou di w abite? Petyonvil. Ok. Ok. So, kisa w ka di nou de plis? Kòman nou te rankontre, yon bagay konsa, oubyen kòman, ki amitye nou te genyen, kijan sa te ye o depa ant ou menm avèk misye? Bon, sa te kòmanse trè byen wi, men au fil de kont, mwen rete konsa depi lè mwen fin di l mwen ansent lan, li tonbe joure, apre sa mwen wè l, premye kote l bloke m, li bloke m sou WhatsApp, apre sa l vin bloke m sou Instagram. Lè m vin ap kontinye ekri l pa mesaj, li pa reponn. M rele l, li pa pick up. Ok. Men avan sa nou te trè cool, nou te konn wè paske nou gade de mesaj ke ou poste, ke nou te konn. Wi, nou te trè cool, nou te trè cool. Li abitye vin chèche m pou m monte lakay li, dòmi, tou sa. Waw, ok. E se pandan konbyen de tan kòmsi nou te konn ap wè lòt ke nou te swadizan nan yon relasyon? Apre sa, li depi tankou nou te ka nan relasyon, men nou pa wè souvan. Ok, men se pandan konbyen tan nou ka di ke nou. Li konn Ayiti, Ok. Li konn nan lòt peyi tou, de menm pou mwen tou, m konn pa la tou. M konn pa la paske m pa tèlman stab Ayiti tou, m konn pa la. Ok. Lè m Ayiti, lè l Ayiti, nou rankontre. Ki kote ou konn ye? Ki kote ou konn vwayaje? Ki lòt kote ou konn ale? Bon, m toujou Sendomeng, m konn al Bahamas. Ok. Men se konbyen tan? Èske sa gen yon bon ti tan depi n ap wè lòt, ke n ap pale, tou sa? Èske tout bagay te cool avan, tou sa? Wi, gen konbyen tan n ap wè, n ap pale, tout kote l ap jwe prèske Ayiti, m toujou la. Li toujou di m l ap jwe tèl kote, m toujou la, tout kote. Toujou cool. Toujou al lakay li, dòmi avè l, le maten l al depoze m. Lè l gen tan, l vin chèche m, dòmi avè l. Ok, ok. Men depi lè ke ou fin di l sa, li chanje avè w, li bloke w? Avan, mwen t ap sonje kay, mwen t ap sonje kay, li te di l ap fè m kado yon afè de 250 dola ameriken pou m te fè kòb kay mwen kont. M potko konnen si m ansent lan. M potko konnen sa. Se yon afè de yon kòb li t ap ban m pou m fè yon kòb kay kont. Lè m vin rele l, li te mete m nan yon jou vandredi pou l ban m kòb la. Lè mèt kay la vin mande m kòb la, mwen di, mwen ekri l, mwen di, ou bliye randevou n te gen jodi a bebe? Li di, non, mwen pa bliye w non. Apre sa, lè m vin ekri l, ekri l, tout mesaj m ekri l, li li yo, l pa reponn, li li yo, l pa reponn. Kounye a m vin wè sanba betiz ap pase, m vin pa ekri l ankò, m pa ret sou kòb la li te di l ap ban mwen jou vandredi an. Mwen vin ret nan mwen menm. Men, depi lè nou t ap antre nan relasyon, m te di l m ap mete prezèvatif. M te fòse l mete prezèvatif paske m te deja konnen se pa yon relasyon ke m te pran, li te pran oserye, ni mwen tou. Paske ou konnen mwen, mwen bon, mwen menm se pa yon moun, gen moun k ap pale ki pa konnen. Paske gen moun k ap. Bon, nou menm nou pa pral antre, nou pa pral antre nan bagay pèsonèl, nou pa pral jije w, nou pa pral di. Se sèl ou menm ki konnen ki relasyon nou genyen, paske bagay avèk fi, ou konprann, bagay fi avèk gason, paske ou pa ka di nenpòt kisa, paske nou menm nou pa konnen ki kote sa te kòmanse. Ou konprann, nou vle jis konnen, paske nou wè, m panse ke gen lòt medya ki wè bagay la, yo gen dwa jis chwazi pa poste li paske yo pwòch misye. Donk se sa fè nou menm nou te kontakte w pèsonèlman pou w di nou kisa ki pase, kijan bagay yo ye jiskaprezan. Wi, men m pa t konnen, m pa t konnen bagay ansent lan, m pa t konnen si m te ansent. Kounye a la m ekri l, m di l, M pale l osijè de bagay kòb kay li te di l ap ban mwen pou m fè kont lan. Li vin li mesaj yo, l pa reponn, m ret nan mwen menm. M pa ekri l ankò. Aprè kèlke tan konsa m vin santi m pa byen. M wè m pa ka manje, apeti m koupe. M di o, sa k pase? Kounye a m vin gon doktè, m te akouche premye pitit fi m k ap viv Boston. M vin al konsilte, m fè tès, m wè sa, epi m vin ekri l, m ekri l m di l sa. M ekri l nenpòt yon afè de 5 mesaj li li l pa reponn. Apre sa l tonbe joure, bagay sa l tonbe joure bon. M di ebyen si se konsa w reyaji ebyen ok pa gen pwoblèm. M di wa sonje konbyen tan ou fè w ap pale avè m pou m avè w ka antre nan relasyon jounen jodi a. Si w ka fè sa, mwen pa gen anyen pou m di w. Bon. Ok, ok. Donk nou gen de twa ti kesyon trè rapid. Men ou di ke li bloke w tou sa. E ke ou menm jan w ap pale an la, se ke ou sur ke ou ansent pou misye. Donk, se ki demach ou fè? Ou di ou te konn al lakay misye tou sa. Èske w eseye wè avè l pèsonèlman? Èske w eseye al lakay li depi lè ke ou fè konsta sa a? Non, mwen pa ale lakay li depi avan Sumfest, mwen pa ale lakay li, paske depi lè mwen ekri l pou kòb la, mwen di w sa, mwen potko konnen si m t ansent. Ok, ok. Depi lè mwen ekri l pou kòb la, m wè l ap joure, l ap pale lèd, mwen vin rete nan mwen menm, mwen pa ekri l ankò. Mwen di, a, si misye ka fè jès sa pou ti 200 konbyen dola ameriken, bon, m bay vag, se fanm m ye. Depi tan e pa li ki te konn peye kay pou mwen. M ap fè jan m peye kay mwen. Ok, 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 ok. Bon, kounye a la ou menm kisa w konte fè nan sans sa la kounye a la? Paske nòmalman fò ke nou pale, fò ke nou pale, gon bagay ki sipoze fèt. Bon, kisa m konte fè? Bon, jiskaprezan m pa konte fè anyen, anyen, anyen. Bon, kòm se sa Valmix ap mache fè, li fè plis ke 5 mwa a 6 mwa depi l ap pale avè m pou l arive ban m yon gwòs. Pou l pa pran sa an chaj, m kwè e mwen menm avè l e de granmoun. Lè l te konn pale avè m, lè l te konn vin chèche m, m kwè dènye rankont mwen menm avè l fè pou l vin chèche m, li te vin chèche m nan Munchies la. M t ap manje, li vin chèche, li pase chèche m la. Wi, m kwè ke nou wè mesaj sa yo. Poste tout mesaj sa yo. Wi. M kwè dènye rankont lan se la l te vin chèche m, nou moute lakay li. Apre sa, ou ka wè gon videyo m ap fè sou yon sofa. Gon videyo mwen fè, mwen lage l sou yon sofa, se lakay li m te ye lè sa l t ap jwe live pou mwen, bagay sa yo. Kon wè m te konnen li ta pral di m sa dènye rankont mwen menm avè l fè. M ap fè videyo nan mizik n ap anrejistre a, m pa menm kite l konnen si m ap fè videyo a. Paske kon wè m te konnen li ta pral fè m kou an. M jis fon tou konnen fi renmen fè foto, renmen fè videyo. L ap jwe live, konnen m chita sou sofa a, m ap fè videyo bagay sa yo. Kounye a la li vin fache. Kon wè l vòlè a te konnen l ta pral fè m sa wi, pou m byen di w wi. Lè l santi m ap fè videyo, l vin fache, li di, yon mizik m ap anrejistre, m poko menm fini, poukisa w anrejistre l nan videyo bagay sa? M di a, I'm sorry, m di m ap efase l. M di l m ap efase l, men m pa efase l. Kon wè m te kon wè Bondye te konnen kisa l ta pral fè m. Donk ou gen prèv, ou gen videyo ke tout moun ka wè ke w te konn kay misye. Donk si yon moun konnen sofa sa, yon moun konn kay misye byen ap gentan wè, ap di ah, yeah. Non, m gen anpil foto, m gen anpil foto kote ke tab misye, kote laptop li ye, anndan chanm li, gen anpil, si tout, gen anpil moun k ap opine, si yo konnen chanm kay misye, yo konnen tab salon misye, yo konnen sofa kay misye, yo konnen salon lakay misye menm, y ap gentan wè e anndan lakay misye m ye, kote m mete yon bout pantalon, yon mayo gri, m te fè cheve m ble jou sa. Mesye a te vin chèche m. M kwè jou sa tou li fè jounen ap ekri m pou l ka vin chèche m, pou l al ban m gwòs la apre sa, pou l panse l ka trip sou mwen. Lè li panse l ka trip sou mwen, epoutan e sou tèt li l trip. Men reyaksyon ke misye genyen la yo, èske se reyaksyon nou ka di kote misye pa vle pran responsablite l, oubyen l met nan tèt li, kòm nèg yo toujou gon ekip bagay, y ap di w kòmsi yow se pa pou yo, se pa bagay konsa. Kisa w panse? Pito l te di m se pa pou li. Pito l te di m se pa pou li, m t ap jis di l konsa ke li sonje tout diskisyon m fè ansanm avè l, malgre li rale, malgre l rale peni l pou l al fè bagay ansanm avè m, m te toujou ap fè diskisyon avè l, m di l met prezèvatif, m pa abitye fè sèks san prezèvatif, sitou ou pa mare m, ou ap jwe tout kote, ou tout kote, ou tout kote, men li te toujou ap fè m konnen ke se mwen menm sèl l ap fè bagay avè l, kòm ou konnen gason s on sèl pawòl yo bay tout fanm. Yes, yes. Men mwen menm, m pa t janm mete sa nan tèt mwen, m te toujou vle pwoteje tèt mwen, men li menm, li te toujou vle fè m santi ke mwen menm s on fi li vle tout bon, men m pa t janm met sa nan tèt mwen vre. M te toujou panse, m te toujou mete nan tèt mwen e bèl dyalòg, ase m bèl tifi, m anfòm, li anvi ban m grenn konyen an jis la rive gwòs mwen. Men tout sa se de bagay ki frèch, se de bagay de resaman la, nou ka di se de bagay ki pase, nou ka di pandan 2, 3 mwa konsa? Wi, bagay ki frèch. Oh, wi, bagay ki frèch. E jiska prezan, ou pa gen nouvèl de misye, li pa ekri w, li pa rele w pou l konnen anyen. Pardon? Jiska prezan, misye pa fè w okenn siy de vi, li pa rele w, li pa ekri w. Non, jiska prezan, li bloke m sou WhatsApp. M te gen de nimewo, li te konn ekri m sou tou le de nimewo. E ou pa wè avè l non plis. E de kote nou konn ale, kankou klèb, lòt kote nou te konn rankontre, ou pa kwaze ak misye, ou pa wè misye kote sa. Non, m pa soti paske m pa t santi m byen menm, paske m ap tou, m pa t santi m byen, m pa pran lari depi lè sa. Ben, bon, sa nou ka di nan sa, si tout bagay sa yo ke se vrè, bon, nou vrèman sorry pou sa ki fèt lan, pou bagay sa, paske nou konnen bagay sa yo pa fasil, ou konprann, paske jan w ap di m nan ke ou gen yon lòt fi, byen ke li bò isit li menm, men se trè grav nou ka di, se trè grav, e trè grav sitou jan ke misye pa menm eseye pale avè w nan sans sa. Ou konprann? Se sa fè nou menm pèsonèlman nou te vle pale avè w. Ebyen, tout sa w fè, se li ou wè wi. La sonje dènye jou pou mwen menm avè l te rankontre a, li t ap esplike m kòman nèg Anèl yo te sot tire nan mouda l Gonayiv. Se menm mal sa yo l ap fè jèn. Ebyen, sa se twokèt la, chay la dèyè. Well, antouka, nou fè yon bon ti pale la. N ap kenbe ou update, jan mwen di w lan. Nou espere ke misye reponn apèl ou oubyen ou kwaze avè l, nou eseye pale de tou sa, nou mete tout bagay o klè. Ou konprann? Non, kote m pral kwaze avè l? Bon, pou si se pou mwen menm, bon, m pa pral chèche kwaze avè l. Bon, pou li menm, li konn sa l fè a. Se yon bagay li te pran san l pou l te fè. Se yon Yeah, bagay li te petèt fè konsyans li, petèt konsyans li, petèt yon moun pwòch li ka tande ti konvèsasyon sa yo, ti pale sa yo, epi yon moun a di ke, ah, monchè, fò w pale avèk moun nan, ou konprann, fò n chita an granmoun pou nou bagay. Tande, tande, yon bagay li te pran san l pou l fè depi nan ti ki, depi sou ti Kiba, m kwè. Mesye sa byen konnen m, sa vle di e pa konnya la pou l ta pè m, pou l ta pa konnen kiyès m se. Si yon fi w mennen lakay ou, dòmi, leve, se pa konnya pou w ta pè m, se pa konnya. Mwen menm avè w se de granmoun, si yon erè komèt, ou sipoze asime w responsabilite w pou di m, pou di m sa k ap fèt la pou nou toulede fè l. Ok, Si w te konnen m te djab ou pa t ap mennen m lakay ou dòmi leve. Ok, èske se yon pwoblèm? M pa konnen si kòmsi pakèt moun, paske nou wè screenshot sou de gwoup Facebook, nou wè sa ke ou poste. Èske li yon pwoblèm si ou di non ou pou nou? Ou pa oblije fè sa, men si ou vle di li, nou pa konnen. Menm ke se prenon an sèlman. Ah, prenon, ok. Sa pa grav non. Ou wè, sa m ap di la, m kwè menm ke manman m t ap tande m, menm ke sè m t ap tande m, manman m konnen m te gen relasyon avè l, menm ke manman m, m pa t prezante manman m li, e li pa t prezante m manman l, manman m konnen, ti sè m konnen, but m pa nwi pou sa. Misye s on sanwont, li pa gen nen, menm ke l ap pral tande sa m ap di yo la, li konnen tout efò, tout teknik li fè pou l rive arive antre sou mwen jounen jodi a, si l ta fè m sa, fò l ta gen, fò l ta gen, anfen. Gason Ayiti, gason Ayiti, yo gen grenn anpil. Wi, wi, donk, w ap di nou prenon w, w ap ba nou non w? Ilse. Ok. M kwè nou wè non sa, se li menm ki sou paj Facebook ou, pa vre? Bien sûr. Ok, pa gen pwoblèm. Donk, jan ke nou di w lan, nou kontan ti pale an la. M panse ke ap gon swivi ki ap fèt kanmenm. Petèt ke misye a tande l la ba w yon kout fil, la pale avè w, paske se sa ki sipoze fèt nan sitiyasyon sa yo.